Fò m mande w kiyès ou ye? Oh! Mwen fè moun ri, mwen fè madivin. Oh! Mwen, wi. Wi. Apre sa, m fè anpil ti bagay, de peti de ti bagay. Men poukisa w rele m la menm? Ki rezon k fè w rele? Wi, mwen t ap di w yon bagay ki trè enpòtan. M t ap di w konsa ke si tout fwa ou pa ta jwenn lanmou oubyen ou pa ta jwenn moun ke w ap chèche a, li gen fanm ki ka ba w lanmou. Li gen fanm ki ka ba w lanmou, yon lanmou sensè, yon lanmou ki p ap gen tout lòbèy sa yo m wè a. Sa vle di, m ka rekòmande w. Mwen si m pa t, si m te selibatè, m ta pral sou do pyò paske. Yo, ou tap kè w tap kontan anpil e m ta renmen sa pou ou anpil pa toutou. Paske gason twò mechan. Gade de kaka. Oh! Bon jan m pa vle wè moun sa yo pitit. Ou pa vle wè poukisa? Fò nou fò ou pa ka di ou pa vle wè moun paske e tout moun se pitit Bondye ou pa ka di ou rayi moun Sa vle di se madanm ou ki chita sou ou la? Wi se madanm mwen wi e mennaj mwen. Fon ti kanpe m wè w. Mwen menm? Wi fon ti kanpe, fon ti bak al dèyè. Oh apa son tòg fanm. Vire. Vire. Men mwen wi. M poko janm sezi. Depi dat m sou TikTok m poko janm sezi konsa. Evre pa sezi. M poko janm sezi konsa non. Son G fanm wi. Fò pa sezi pa toutou fò pa sezi. Ban mwen mennaj, ban mwen madanm ou. Madanm mwen, men madanm mwen wi. Kòman w ye madam? M anfòm wi. Se madanm mesye w ye vre? Hein? Wi. Depi kilè nou ansanm? Nou pa gen tan ansanm. Non men bon bagay wap dim la e Kadi. Bon bagay, bon bagay. Si w lage w nan relijyon an, wap happy, wap jwenn lanmou, wap jwenn. Hein? Ou konprann? Depi kilè w lage w nan relijyon sa ou menm? Kiyès? Mwen menm? Ou menm, depi kilè w lage w nan relijyon an? Non e depi nan vant depi nan vant depi lè manmanm depi lèm te ti kòman rele bagay ti ze. Bagay ki rele gason pa pran sa menm ou menm. Hein? Bagay ki rele gason pa pran sa ditou. Bon m di w lago nan bò pam nan se ke m pa ladan menm e la e la k gen happiness. Happiness forever. Ou byen fèt. E Patricia m kontan m kontan wè w wi m kontan mèsi paske w pran m nan live la. Se fanatik ou. Kenbe la pa lage cheri a. Lòt semèn li gon ti peyi gon ti peyi si w ale ladan w ap alèz ki rele Zimbabwe. Zimbabwe. Oh m tande pale de li wi. Ou ka ale Zimbabwe ba yo entènasyonaleman. Pa okipe moun k ap pale. M la dèyè do w red red. Kote ou kote ou pral la a? M pral lakay mwen, m sot achte ti manje pou madanm mwen manje, so nou pral lakay la kounya nou pral fè lanmou. Nou poko marye? Non nou poko non. N ap swiv toujou. Kounya ou pral fè lanmou, kout krèk pral voye, kout krèk? Kout krèk, kout bwa, kout pwen, kout tout bagay. Ou gen fo bwa lakay ou tou? Tout bak konplèt, konplèt. Nou nenpòt lè w vle w ap mouton yo. Oh, kote n ap viv menm? United States of America. Ok. Nan peyi a nou ye. Men kenbe la pa lage. Pa gen pwoblèm non. Mezanmi gad jan madanm gen kran. Oh mesye gen kran sorry. M di madanm. Jan lage yi bon pa gen pwoblèm nou san pwoblèm. Ou fi ou gason menm? Eh. Ou fi ou gason oubyen se ou gason an? Monchè fò m ta wè w m ta esplike w. Oh, kòman fò w ta wè m nan? Pou m ta esplike w pi byen, si m ay pale w nan live la la ou ka pa konprann, ou ka panse oh sa sa, men si m wè w w ap konprann pi byen. Sa sa vle di, rele w rele m la, di ou bezwen di m ou renmen m la, ou renmen wè m? Wi, non, depi lontan m renmen wè w, depi lontan, bon okontrè lè m panse lè w te kite avèk dènye relasyon lan, dènye relasyon lan m panse m te fon kout pye, se lè m gade m wè w voye w jis lòt. Gon moun ki di m tonbe pou ou wi. Hein? Gon moun ki di m a toutou tonbe pou ou. Okipe yo, yo, okipe yo, si w tonbe cheri m ap kenbe w. Epi m resi pran nan pèlen. Wi, wi, wi. Non, non, sa m ap di la. Èske w konn bat, èske w konn bat fanm tou? Sa konn rive men pa bagay m renmen fè. Paske dèfwa, depi fanm nan pa respekte w, sipoze bay. Tankou, sipoze bay prensip. Men m pa, tankou ti sa m gen la m poko janm leve men sou li, jamè. Rani saj. Yes, jan m te mande Bondye li a. Ou pa nan fanm ki wòklò a. Wòklò a sèl sou tab la m gade. Avèm son wòklò m ye. Ou toujou, se konsa w ye menm? Wòklò, wòklò, wòklò. Non, m manti, paske m te wè lè w te chita bò kote. M difisil pou m donte. M difisil pou m donte. Non, men m te wè ou te dosil lè w te chita bò kot afriken an. M te wè w t ap mete tèt w sou tèt, sou ba li, w ap di konsa, je vais te, tu vas me manquer. Sa vle di la ou gon moman ou pa, ou pa, ou pa wòklò tou. Wi, se vre. Lè m a nèg mwen, lè m a nèg mwen m pa wòklò. Egzakteman. Sa sifi sèlman. Paske m joure. Madanm mwen m ap pale anpil, l ap bay, m anbrase l ankò. M pa ka fè anyen ankò. Ki fanm, fanm ki bò e fanm okap? Okap ayisyen. Men yo di medam, medam okap yo ma, 3 ka ladan yo madivin. Se, gen lè yo pa manti non apa. M toujou tande fanm okap madivin anpil. E vre, moun ki bò e? Pòtoprens wi. Pòtoprens, ah yo di moun sa yo konsa tou. Gade bèl chenèt li devan dan li. Wi, chenèt la fè anpil bon travay. E vre? Wi. Ah m wè ti dam nan ri, madanm ou ri wi. Li mwen li ri lè w di sa. Oh m pa tap janm fè manti sou tèt afè m. Madam, èske chenèt la fè travay vre? Li fè travay vre? Li travay, li travay. Chenèt la travay. Hein? Li travay, li fè travay la. E vre? Wi. Kounye a la menm, madam, banm fon ti pale avè w menm. Map koute. Demwazèl, demwazèl. Oh demwazèl. Donk sa vle di, ou menm la a menm, se sa vle di se fo kòk kap antre nan devan w menm. Ou pa pè bagay sa yo. M pa pè bagay sa yo. Ah, li E pa ti bagay, e pa ti bagay menm jan pa afriken, e gwo, e pa ti bagay la. Non, e pa ti bagay zwit, radò. Non, sa, Sa vle di ou pran tout dimansyon menm ti madmwazèl. Non, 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 non. Non. On sèl la w genyen? Pou li, pou li yon sèl, lòt yo gon bagay. Ki lòt sa? Oh, a men sa vle di ou gen lòt fanm? Non, e bouch m ki chape. E fanm Okap ou ye tou, madmwazèl? Wi, timoun Okap mwen ye wi. Timoun ou ye? Moun Okap m ye. Ki laj ou? M gen 25 an. Mezanmi, kounya ma e Kadi, kounya konsa w flajele yon timoun 25 an? Non, e pa mwen menm non. Se pa ou k mete l nan lavi fanm? Mwen k mete l nan lavi fanm pe? Non. Non. Ou te gentan nan lavi fanm depi w piti ou menm? M fèt tou nan lavi fanm. De madivin a kè ki la fran. Se fanm Okap li ye tou? Okap ayisyen. Mezanmi fanm Okap yo mezanmi, Bondye. Mete youn nan lavi yo pou w happy, serye wi, m te gen sa pou m te di w, men Bondye fè ou pran m la jodia, m di w sa, ou konprann, pa gen tèt fè mal, ou wè lè w gen fanm nan men w, pa gen tèt fè mal, ou konn tande, ou wè lòtrejou, nou te fè nou t ap di w lè règèy vini mantò, bat pou pran youn pou règèy, tankou pa egzanp si règ ou ap vin an avril, pou règèy vini an mwa, tankou jiyè, ou konprann sa m di w la, e pou yo pa fwote. Ou konprann? Pou yo pa fwote, pou règ yo pa fwote, apre sa n ap viv pèzibleman. Happiness forever. Men chaje madivin anba live la la, yo di konsa yo selibatè wi. Enben pran chans w, m pa selibatè non mwen. Oh pran chans pa m, ala frekan. M te di w e madivin mwen ye madanm. Ou pa madivin, men ou bezwen chans konsa nan vi an pou happy. I told you that. Pou happy. Ou konprann? Ou byen fèt. Dakò. Ebyen, mèsi anpil wi pou atansyon an. Thank you so much. Kenbe la pa lage. Ou konn fè live toutan, Kadi? Hein? Ou konn fè live toutan? Wi, m konn fè, m konn fè live wi, m konn fè live, m konn fè match. Konn menm toujou fè video tou. A 2 abone ou pa genyen non. Fè yon video lòt jou pou m ka fè live. Ou moute live la 4000 moun wi. Eh! Ou moute live la 4000 moun wi papa. Non e ou wi e ou kap briye live la yo wèm la yo konnen m renmen bèl fanm. Yap gade pou wè sa map di. Hey! Gade koze. Depi m ap mesi. Mwen bay tiktok sa fòm kitel wi. Humm. Wa wa kite tiktok, pa kite tiktok. Antouka mezanmi tapote tapote voye kado pou Patricia nou te byen voye kado pou afriken an lotre jou map gade nou la m tap gade nou anba je eli k pou nou eli pou nou kanpe nan dèy ou konprann voye kado tapote pou Patricia patoutou bon live cheri. Pa gen pwoblèm cheri. Enjoy yourself next time m pa konnen si w ka follow m next time ou konprann.